Lajenès sa, m tou di nou sa, se nou k pou sove Ayiti, ok. Si nou pa kanpe pou n sove Ayiti, nou mele. Granmoun yo pa t regle anyen, depi lontan pou jis kounye a yo pa regle anyen. Pèp ayisyen kòman nou ye? Mèsi paske nou akòde m bagay ki pi presye pou nou an, ki se tan nou, pou nou kapab gade, tande videyo sa. E jan ke nou wè videyo a kòmanse a, se yon youtubè ki aksèpte sakrifye l, pran lajan l, pran enèji l, epi al vizite lòt peyi pou nou kapab wè kòman peyi fonksyone. Sa se yon bagay ki pa gen pri pou kalite travay sa youtubè a fè a. M pa konnen si nou konstate sa tou. Li pran kòb li, li pa gen okenn sipò. Men tèlman renmen peyi a, li tèlman vle gen yon chanjman nan peyi a, l al vizite lòt peyi, sitou peyi nwa. Sa ke mwen pi renmen nan videyo youtubè sa, se paske li toujou ap pale de Ayiti. Depi gon bagay ke nou menm nou kapab fè nan peyi nou, li toujou prè pou pataje l, li toujou prè pou moutre, pou pale de li. E nenpòt kote l pase, li toujou fyè pou l di ke li se Ayisyen, e li toujou fyè pou l pale de peyi a. Mezanmi, an nou sipòte moun pou nou sipòte, an nou ankouraje moun pou nou ankouraje. Menm mete non chanèl li a, tout detay li nan ekran an. Mezanmi, yon youtubè konsa k ap fè gwosè travay sa a, mezanmi, 10 000 moun non, li pa genyen. E lè l parèt yon kote pou l ap di wi m se ayisyen, m se yon youtubè, m vin nan gade kòman lòt peyi ye pou ayisyen parèy mwen kapab wè, kapab kopye sa ki bon. Mezanmi, pou si moun sa ap gade chanèl youtubè sa, pou pa ka gen 10 000 bwat, pou pa ka gen menm 20 000 moun, pou pa ka gen menm 50 000 moun. Bon, sa ka rive nou poko tonbe sou li, men jodi a menm pote chanèl sa pou nou. Men li sou ekran an mezanmi. Men tout detay li sou ekran an. Al abòne avè l, al ankouraje l, al ankouraje l. Pou m fini, mezanmi, si nou bezwen bon enfòmasyon de sa k ap pase Ayiti, pa gen voye moute. Menm kite nimewo sa a, WhatsApp sa a. Ekri nimewo a sou WhatsApp, di mwen bezwen rantre nan gwoup WhatsApp la. Se paske l ap fè yon bon travay, mwen menm mwen deyò peyi a. Mwen wè bon travay l ap fè, mwen aksèpte bay misye kredi sa. Mezanmi, ann swiv bon travay youtubè sa fè, m ap retounen, ann swiv. M di w wè pwoblèm nan? Ou wè pwoblèm nan? Misye di m, yeah, Jamaica. Sa vle di ke l konn Jamaica men l pa konn Ayiti. Li pa janm tande Ayiti a nan vi l. Ou konprann? Li konn Jamaica, m pa gen pwoblèm ansanm ak Jamaica non. Men sa vle di ke Jamaica li menm menm fè yon pi bon djòb pase nou nan pwomote peyi yo. Sa k fè tout moun ka konn Jamaica epi yo pa ka konn Ayiti a? Ou pa konprann? Paske nou pa fè yon bon djòb pou n pwomote peyi a. E sa ki tonbe nan entènèt la de peyi a, tout se tenten. Pa gen bon bagay. Gon kalite de nèg ki kanpe la nan entènèt la, se tenten sèlman y ap montre. Tenten, tenten, tenten sèlman. Bon, m pa, nou p ap antre nan bagay yo twò fon, men mezanmi pou jounalis, e pa de jounalis ayisyen non, nan YouTube la. Mezanmi, depi w fè sa w make Ayiti nan YouTube la, se news sèlman k monte, news channel. Channel news, channel news, channel news, channel news, se gang, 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 se sesi, se touye moun, se boule, se koupe tèt, boule kay, se tout bagay sa yo sèlman k ap pale. E sa k fè m di w gen de twa jenn la, e lajenès sa k pral sove nou wi. Ou wè m tou di nou sa. M pral pran pa ansanm avèk lajenès sa, tande. Paske gen yon kalite de ti lajenès la kounye a la, paske yo konprann sa sa vle di marketing, yo konprann sa vle di pou pwomote yon peyi, yo konprann sa sa vle di jan li enpòtan pou touris antre nan peyi a. Pou sa fèt, fòk nou benyen bay bèl imaj de peyi a, yo konprann sa. Wi, nou konnen gen bagay ki pa bon. Men pede moutre bagay ki pa bon yo, kenbe la yon sèl pawòl, yon sèl pawòl, yon sèl pawòl, yon sèl pawòl. Pandansetan, pèp entènasyonal la ap gade, epi tou nou ta vle pou yo antre. Antre vin fè kisa? Sa yo pral antre vin fè a? Lè yo fin chita, yo fin gade tout news sa yo, fin gade tout gang, sesi sela, boule tèt, koupe kay, sesi, nou vle pou yo antre, sa yo pral antre vin fè? M gen yon gwoup nèg la k ap moutre bèl bagay de Ayiti. Se lajenès la ki konprann sa. Se lajenès la ki pral sove Ayiti. Wè m tou di nou sa la. Se lajenès sa ki ka sove Ayiti. Pase wè Ayiti nan sa l ye la, e granmoun ki mete l ladan l, e pa jenn moun. Mwen m se yon granmoun mwen ye tou, m fè pati de granmoun nan wi. Men nan sa Ayiti ye la, se granmoun, granmoun ki ta sipoze pi eklere, ki ta sipoze pi konnen, paske yo fè plis eksperyans nan lavi, ki ta sipoze la pou yo fikse bagay yo, se yo k kraze l mete l nan eta sa l ye la. Sa vle di ke la, wè lajenès sa, m tou di nou sa, se nou k pou sove Ayiti, ok. Si nou pa kanpe pou n sove Ayiti, nou mele. Granmoun yo pa t regle anyen, depi lontan pou jis kounye a yo pa regle anyen. Mezanmi, ann ale. Ban m wè si m ale nan mache a pou m jwenn towo a la. Hello? Monchè, m devan djòl makèt la la. Nan, non. Sa k ap fèt? Yeah. Anfòm? Sa k gen la? Isit mèt di w se menm jan yon peyi Ewop li ye paske w konn isi pa gen prezidan, sou lòd Langletè. Lè w gen yon paspò Antigua la, se biyè w achte w al ann Ewop. E menm nou menm nan. E menm nou menm nan. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm? Ayisyen. On tounen k ap fèt. Lè w vini bò mwen se koyèl pou w pale. Toujou vini bò mwen se koyèl. Ou pa wè, ou pa wè. E sa k fè m met sa la wi, se dekwa lè m jwenn yon Ayisyen. Ayisyen. Oh, sexy! E w ap pase sou limyè wouj. Oh! Drapo a wè a? Enben pou sa wi m mete l frè m.